Ou wè solitid nan dyaspora, se pa yon blag non. Ou kapab gen yon bon travay, ou gen yon bèl kay, yon bèl machin, men ou santi yon vid anndan w. Gen moun ki petèt wè ou, yo panse w ap byen mennen, w ap byen vire, bagay yo ap byen mache pou ou. Men yo pa konnen chak swa, lè w pral dòmi, ki konba w ap mennen avèk silans sa. Ou wè si w santi w nan sitiyasyon sa, videyo sa, mwen fè l pou ou egzakteman. Byenvini a Randevou avèk Patrick, yon chanèl ki gen pou objektif pale de devlopman pèsonèl, sante mantal, espirityalite e la finans egalman. Donk tout sa ki gen rapò avèk devlopman moun. Donk si w fèk branche, m ap envite w pou w kapab abòne avèk chanèl la. Mwen ba w garanti, ou p ap regrèt. Ou menm ki deja fè sa, m ap di w mèsi de tou kè, paske mwen konnen sipò w li vle di yon pakèt bagay pou mwen. Epi, se ansanm pou kominote a grandi. Solitid yon imigran, se yon pwa se sèl imigran an ki kapab konprann li. Paske ou wè lè w lwen peyi w, se pa jis lye non w chanje. Ou pèdi repè w, ou pèdi mond ou, ou pèdi mizik ou, ou pèdi odè chokola le maten yo, ou pèdi odè lawouze le maten yo egalman. Ou pèdi rir, zanmitay ke w te gen yo, ou pèdi tout sa yo. Men mwen vle di w, ou wè, ou pa brize pou sa. Ou nan yon tranzisyon. E tout tranzisyon li egal a transfòmasyon. Ban m ba w 4 bagay ou dwe baze sou yo pou kapab rive konbat solitid la. Premye bagay la se rekonèt doulè w. Dezyèmman, rete konekte ak rasin ou. Twazyèmman, konstwi yon mini kominote. E katriyèmman, eseye fikse tèt ou yon bi. Anfèt, pwoblèm nan, se pa solitid la an li menm non. Pwoblèm nan se lè w pè pou aksepte solitid la. Nan dyaspora nou toujou ap goumen pou n parèt fò. M anfòm, m ap travay, tout bagay oke. Men anfèt, lè ou pè aksepte reyalite sa, l ap difisil pou w simonte l. Men lè ou pran konsyans ke ou pou kont ou, ebyen sa deja ba w pouvwa pou w domine sou solitid la. Epi sa k pral pi di a, ou wè solitid la, l ap pi lou se lè ou bliye kiyès ou ye, ou bliye idantite w. E se sa k fè mwen rekòmande w pou w kapab toujou tande mizik ou, priye nan lang ou, epi eseye pale kreyòl avèk tèt ou. Sa l ap pèmèt ou rete konekte avèk peyi w. E m ba w garanti, wè lè w fè l la tou, l ap pèmèt osi ou gon sansasyon ke peyi w pa twò lwen w. Ou jis chanje de espas, men an ou menm, Ayiti still kontinye ap viv nan ou. Twazyèm konsèy ke nou ba ou, se rive konstwi yon mini kominote. Paske bòn koneksyon an, li p ap tonbe di syèl, se konstwi pou w konstwi l. E m vle di w ke ou pa bezwen de 20 zanmi, men ou bezwen petèt de 2 vrè zanmi. E zanmi sa yo, ou kapab chèche yo nan legliz, nan gym, sou gwoup WhatsApp. Yon zanmi nan travay ou, li sifi. Paske ou wè solitid la, solitid la li tiye, se lè ou prizonye nan lespri ou. Se sa k fè l enpòtan pou ke ou sòti, ou mache, ou ale vè de nouvo orizon. Sa l ap ede w a fè w yon meyè sante mantal e l ap ede w osi ke ou kapab fè de nouvo, de nouvèl koneksyon. Donk sa l ap fasilite ke ou rive konbat, rive simonte mal sa ki se solitid sa ke mwen menm ansanm avèk ou sètèn fwa nou lese n anfème ladan l. Katriyèm konsèy la se okipe lespri w avèk yon bi. Paske ou pa janm sèl vrèman lè w ap avanse vè yon objektif. Paske solitid plis inaksyon egal depresyon e tout lòt, egal echèk osi. Men lè ke w ap viv nan solitid epi ou preokipe tèt ou pa yon ansanm de bagay, sa ap pèmèt ke ou rive sòti tèt ou nan prizon sa. Li yon liv yon fwa pa mwa, sa ap itil ou. Fè egzèsis omwens 30 minit pa jou, se yon bèl altènativ osi. E yon pakèt lòt bagay ou kapab rive fè pou w soti tèt ou nan prizon sa. Si ou se dyaspora mwen vle di w, ou pa pou kont ou. Nou la ansanm. E si ou estime sa ke n ap di a enpòtan, ekri nan kòmantè a. Mwen pa pou kont mwen. Abòne avèk chanèl la paske se pa dènyè konvèsasyon ke n ap gen ansanm. Epi si w estime videyo sa li te fè w plezi oubyen l enpòtan, pataje l avèk yon zanmi. Jan m toujou renmen di a, wè bonè li depann de ou. Si w pa ere, se pa fòt ou, men se responsablite w. Se te Patrick Cadestin. À la prochaine.